ap gade maten, bonjou ap gade aprèmidi, aswè, bonswa. Byenveni sou chanèl Vava. Se konsa mwen vle fè intro mwen an. Men chak tan mwen toujou bliye kijan pou m di bagay lan. Ban m redi li ankò pou nou. Bonjou, bonswa, bonjou si w ap gade m maten, bonswa si w ap gade m aprèmidi, aswè. Byenveni sou chanèl Vava. Si w poko abone sou chanèl lan, pa ale san ou pa abone. Epi tou mèsi pou tout moun k ap gade, mèsi a tout moun ki abone sou chanèl lan. Se konsa intro an ye. So, mwen vle vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mwen ap ranje cheve mwen. Mwen ouvè telefòn nan la, m di bon m fè yon ti pale. Mwen vle rakonte nou. Mwen te fè yon videyo de 10 verite de mwen menm, men se 10 verite sèlman li ye, e pa anpil bagay m te pale. Mwen vle pale, you know, di nou un peu plus de mwen menm, avèk sou kisa mwen vle fè YouTube channel mwen an baze, kiyès n ap gade, kisa n ap vin gade, ok, se sa mwen vle pale. Mwen vle di, YouTube channel mwen an, mwen te fè li 2 ans de cela, mwen te fè li, wi, mwen pa sonje ki mwa, men mwen te fè li 2 zan. Lè mwen te fè li an, mwen te nan strès, mwen pa t ap travay, mwen te nan depresyon, mwen te gen anpil bagay ki te leve sou mwen. Epi tou, mwen te toujou tris, mwen te toujou rete lakay mwen, m pa janm pati. So, yon lè konsa mwen rete. So, sèl sa mwen te konn ap gade se YouTube. YouTube mwen te konn ap gade maten, midi, swa YouTube. Yon lè konsa mwen leve, m di, poukisa mwen pa fè yon YouTube channel tou? Ok? Mwen fè YouTube lan, mwen pa t janm konn kisa m ta pral fè sou li. Mwen fè li, epi tou ti nyès mwen an, li gen 11 an. Ok? 11 an li gen. Epi tou mwen di li, ann fè YouTube channel avèk mwen pou nou fè tout sa moun yo konn ap fè, tankou li te an anglè. Ok, li te an anglè, so tout sa moun black ameriken blanch fè sou YouTube, se yo menm m te konn ap fè avèk li an anglè. Tankou challenge, sa ki yo rele konkou, m kwè challenge yo rele li konkou, bagay sa yo m te konn ap fè, mezi rad, sa yo. Epi tou mwen gen kèlke moun mwen konnen yo fè YouTube ki an kreyòl. Men mwen pa t janm konnen gen moun ki fè YouTube an kreyòl. Mwen konnen gen moun ki te fè YouTube an kreyòl, se de moun, tankou si yo gen mennaj yo fè li an kreyòl, tankou Fhaen a Fhaen, mwen konn ap gade yo. Epi tou yo ban m ide an, mwen tounen chanèl mwen an kreyòl pou mwen fè pou tout, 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 tout moun, tout moun, moun ki Ayiti, moun ki isi, men ki se Ayisyen. Ok? Mwen konnen gen moun ki isi, ki pa pale anglè ditou, ditou. Epi tou gen moun ki Ayiti ki gade YouTube. Donk mwen deside mwen fè li an kreyòl la. Sa mwen ap fè sou YouTube mwen an, ki se challenge an, ki se konkou an, tankou challenge an, plis challenge ou toujou jwenn de moun ki fè li. Men mwen menm, mwen pa gen anpil zanmi. Mwen pa gen moun tankou ki ta vle vin devan kamera avèk mwen. Men, m ka gen yon sèl moun, men se pa fasil m ap jwenn li pou li fè avèk mwen. So, anpil challenge se m ka fè li pou kò m. Ok, mwen fè li pou kò m, oswa m envite yon moun vin fè li ansanm avèk mwen. Avèk yon lòt bagay mwen vle fè, se tankou yon lè m ka vini, m vin pale ansanm avèk nou. Tankou m pale de eksperyans, tankou yon bagay, eksperyans tankou m te fè videyo ki di kisa fi pa renmen nan gason yo, oswa kisa fi pa dwe fè. Yon videyo konsa yo m ka fè yon lè. Men mwen plis vle fè challenge yo. Tankou challenge yo se yo menm ki plis bagay sou YouTube. Tankou yon moun ka fè li, epi tou yon lòt moun fè li, men se jan yon lòt moun fè l lan. Yon lòt moun gen dwa fè li pi funny, yon lòt moun ka fè li pi enteresan. Yo menm yo fè li an anglè, epi tou nou menm nou fè yo an kreyòl. Avèk lòt bagay mwen vle fè, se tankou achte bagay, montre nou, pataje ansanm avèk nou. Gen anpil moun ki isi, ki pa konn kote pou yo achte bagay ki meyè pri. Ok, oswa nenpòt bagay nan yo pa konn kote pou yo jwenn li. Tankou ou gen telefòn ou, sou entènèt ou moute, w ap jwenn anpil kote pou achte bagay ki meyè pri. Cheve, sandal, soulye, tout bagay sa yo, valiz, rad, tout bagay sa yo. So, se sa yo mwen vle fè pou m achte, pou m montre nou kote nou ka jwenn bagay sa yo meyè pri, oswa pou montre nou èske nou ka ale nan entènèt sa, èske nou ka monte sou entènèt, nou ale nan website sa, pou nou achte rad sa, èske li bon, èske tisi an bon, èske ki kote nou ka mete li, ok, èske se yon rad rive li ye, oswa èske yon rad konsa pou just ale nan store, gen, ok, konsa yo, tout bagay sa yo mwen vle fè pou nou. Epi tou, yon lòt bagay tou, si ou menm tou ou gen yon ide ou vle fè pase, ou vle di konsa, ok, èske ou ka fè tèl bagay, tèl bagay, oswa èske ou ka ale sou tèl website pou achte sa, pou montre nou kòman li sanble avan pou ou menm pou al achte. Gen moun nan ki konn yon kote l ka al achte yon bagay, men li pa tèlman, li pa fin si, si bagay lan ap bon, li, poutèt sa li pa al achte li. Men si w konnen kote an, ou ka di m li, mwen menm m ka al achte li, epi tou montre m, pataje ansanm avèk ou, èske ou sipoze al achte li. Tankou pou rad yo, yo rele yo try on haul, ou mezi rad yo, ou montre moun, ok. Tout bagay sa yo mwen vle fè. YouTube mwen an, li pa gen yon bagay fix mwen vle fè, pa yon sèl bagay mwen vle fè. Paske plizyè moun ap gade w, plizyè moun ap gade w, so gen yon moun ki renmen lè moun fè manje sèlman, gen moun ki renmen lè moun pale sèlman, gen moun ki renmen lè moun fè cheve sèlman, ok. So se sa fè mwen di w mwen vle fè tout bagay, m pa pral fè yon chanèl separe pou sa, pou mwen fè sèlman cheve, pou mwen fè sèlman manje, li twòp ase, e twòp bagay. So, se sa fè mwen fè yon sèl chanèl pou fè tout bagay. E se avèk nou menm m ap fè chanèl lan. Chanèl lan se pou nou li la, pou nou distrè nou, pou nou distrè nou, pase yon ti tan ansanm. Gen de lè w pa fè anyen, ou just moute, ou gade. Se sou sa chanèl la ap baze. So, pou mwen menm, m pral pale nou de mwen menm. Mwen te fè videyo 10 verite de mwen menm nan. So, si w poko al gade li, m ap mete li nan videyo sa pou w al tcheke li. Mwen te di non mwen se Valérie, men mwen rele, mwen renmen moun rele m Vava. So, si w ap gade, mwen vle pou w rele m Vava, ok? Rele m Vava paske mwen pi renmen non sa. Epi tou, m ap viv Boston, kote ki fè fredi. Boston fè fredi anpil, anpil, ki fè snow. Mwen te rete Florida, mwen move Boston. Mwen vin rete Boston 2 zan, sa gen 2 zan. Mwen ap travay, mwen travay, mwen travay chak jou. Maten, midi e swa. Se sa fè mwen plis pa t vin gen tan pou mwen te fè videyo sou chanèl la ankò. Men fwa sa, paske li an kreyòl, m ap fè tout sa m kapab pou mwen fè videyo pou nou. Epi tou mwen vle pou nou la ansanm avèk mwen. Mwen vle pou nou ban mwen ide kisa pou m fè, kisa nou vle gade. Paske chanèl la se pou nou li ye. Mwen travay nan lopital, mwen travay, tankou pou Ayisyen yo rele yo moun fou. Ok, mwen travay avèk, men se pa tout moun ki lopital lan ki fou, gen moun ki malad nan tèt yo, men gen moun se paske se dwòg ki fè yo sa. Ok, oswa nan zanmi yo te ye, y ap fimen bagay. Se la yo mwen travay. Mwen fè bagay ki rele mental health. Mwen pa konn kòman yo di li an kreyòl, men mwen pral tradui li pou nou, m ap mete li nan screen nan pou nou. So, mwen rete avèk sè mwen, avèk manman mwen, avèk nyès mwen yo. De nyès. Mwen te rete pou kò m. Mwen soti kote mwen te an. Mwen vini rete avèk sè mwen, men nou gen pou nou soti kote nou ye a, pou n ale nan yon lòt kote. Lè sa ap gen anpil bèl videyo, ok, pou nou. Men kounye la nou nan pwosès ap move sou tout bagay, tout kote. Se sa fè mwen plis pa renmen fè videyo anndan, tankou anndan pi deyò, pou nou ka wè deyò kay lan. Avèk ti nyès mwen an tou, li renmen fè bri. Nou konnen timoun 2 zan. Pale, fè bri, se sa fè mwen pa fè videyo anndan, mwen toujou nan machin mwen fè li oswa deyò m ap fè li. Avèk mwen gen dwa vin nan bathroom nan la tou. Nan twalèt lan mwen fè videyo ansanm avèk nou paske se mwen avèk ou k ap pale, pa gen moun k ap gade nou. Pa gen moun ki konnen sa n ap fè. Laj mwen, ki laj mwen? Mwen gen laj. Ok? Mwen gen laj sou tèt mwen. Mwen gen laj, men mwen pa fin rèd. Mwen sèlman pa renmen di moun laj mwen. Mwen nan 20, mwen nan 25 yo. Pou pi pre m ba nou, ok? Mwen nan 25 yo. Leve Ayiti. Mwen leve Ayiti. Leyogàn. Mwen te di sa nan lòt videyo m nan. Mwen soti Leyogàn. Mwen soti Ayiti lè mwen te gen 14 an. Pral nan 15 an, mwen fè high school mwen isi. Mwen fè tout 4 an lekòl mwen isi. Apre sa, mwen te ale nan kolèj. Mwen ale nan kolèj, mwen te kite, epi tou mwen tounen, mwen ale ankò. Epi tou mwen te kite ankò. So, se nan la nou ye la, wi, nou nan kite an, nou nan Boston. Lekòl isi, si ou pa jwenn eta ap ede ou, se ou menm k ap peye tout kòb lan. So, sa fè kounye a fò m ap travay pou m sanble kòb pou lekòl la. Se konsa bagay la ye. Mwen pa gen pitit. Mwen poko gen pitit. Mwen poko nan pitit. Men pitit se Bondye k bay pitit, on lè konsa l ka rive, ou pa janm konnen. Men mwen pa gen pitit. Mwen pa konnen ankò kisa mwen vle di. Men si nou gen yon bagay nou vle poze mwen, de mwen menm, nou bezwen konnen, fè kòmantè, ok? Epi tou, mwen gen Instagram, mwen gen Snapchat, nou ka jwenn mwen sou sa yo. M ap ekri yo nan screen nan pou nou ka wè, epi tou l ap anba videyo an. Epi tou, epi tou, kisa ankò mwen vle di? Mwen pa konnen ankò kisa mwen vle di, men mwen vle nou poze m kesyon kisa nou bezwen konnen de mwen menm, kisa nou vle m fè, tout bagay sa yo. Anfen, mwen gentan bouke wi la, mwen pa ka pale anpil. Mwen pa gen anpil zanmi isi. Mwen gen 2 zanmi, tankou lè m di 2 zanmi Boston. 2 zanmi se tankou moun mwen rakonte anpil bagay de mwen menm. Tankou ou gen dwa rakonte moun nan bagay de ou menm, but gen yon ti bagay sekrè kanmenm ou pa rakonte l, ok. So, mwen gen 2 zanmi sa yo mwen rakonte bagay de mwen menm. Epi tou mwen gen lòt moun mwen pale yon lè konsa, oswa lè m ap soti, nou soti. Epi tou mwen gen 2 zanmi, m ka di mwen gen 2 zanmi tou Florida. Apre sa mwen pa gen zanmi. Mwen se yon moun apa. Mwen se yon moun ki toujou pou kò m. Mwen se yon moun ki pa renmen nan pale anpil avèk moun. Mwen pa renmen moun pale anpil nan tèt mwen. Mwen pa renmen zen, mwen pa fè zen. Ok? Se sa fè chanèl la, mwen pa vle okenn negativite nan chanèl la. Mwen pa vle okenn negativite. M konnen tout moun gen negatif, ok? Tout moun ap di yon bagay de ou menm ki pa sa, tout moun ap pale. Men se ou menm ki pou konnen kijan pou ou aji avèk li. Mwen menm, ou gen dwa ap pale di bagay ou la, se pa pou mwen sa. M ap ri ansanm avèk ou. E ri m ap ri ansanm avèk ou. Se yon moun e konsa m ye. Mwen pa nan negativite. Epi tou yon lòt bagay ankò. Pou makiyaj, gen anpil fwa mwen fè videyo mwen yo, se san makiyaj. Mwen pa yon moun, mwen te konn fè makiyaj anpil, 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 paske mwen te gen bagay nan figi mwen. Mwen te konn fè sa anpil, anpil, anpil. Men kounye la mwen vin pa tèlman sou li ankò. Se yon lè konsa mwen mete li nan figi mwen. Men lè m ap fè videyo, yon lè konsa n ap wè mwen a makiyaj, men plis fwa n ap wè mwen san makiyaj. So, piga nou pale sou mwen, ok? M konnen figi m pa tèlman fin bèl. Se pou sa, mwen pa renmen mete makiyaj, poutèt paske figi m pa tèlman fin bèl. Lè w ap pede mete makiyaj nan figi w, pede mete makiyaj nan figi w, li vin konsantre figi w. So, fòk ou bay figi w lè, ok, pou li ka pwòpte, pou li ka vin yon ti jan bèl. Ok, m ap fini videyo an la paske mwen fin ranje cheve mwen epi tou mwen pa konn kisa mwen vle di ankò. Men si ou menm ou gen yon kesyon pou mwen menm, poze mwen li, fè kòmantè anba videyo an. Mwen gen Snapchat, add mwen, ajoute mwen sou Snapchat, ajoute mwen sou Instagram pou ou ka wè plis de mwen menm, epi tou ou ka poze mwen plis kesyon sou Snapchat oswa Instagram. Facebook mwen pa tèlman konsa avèk Facebook. Se yon lè konsa. Men nou pa nan Facebook, se Snapchat, Instagram, ok? Epi tou abòne sou chanèl la. Si w pa abone, kisa w ap tann? Abone, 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 share, kòmantè, like. Ok? So, m ap wè nou nan yon lòt videyo mwen gen pou m fè.